Ou ka bo jènjan, poutan w pa konn kijan pou fè yon fanm damou. Ou pa konn kijan pou ekri yon fi. Alò, sa e pa yon bagay yo fè de w pou sa. Paske yon bon jènjan, fasil, yo toujou met lespri, lide flannè nan tèt yo. Sa vle di yo pa nan bezwen fè twòp ridikil, depi yo bogòs, yo byen kanpe, byen abiye, y ap toujou jwenn fanm kole sou yo san yo pa menm bezwen fè anpil efò. Ebyen, Alpha, erè w fè. Pa vin pran ti bagay sa yo pou fè mennaj ou damou, pou fè l renmen w. Ann ale konsa, Alpha. Be, ou se rèv ki tounen reyalite. Gen anpil fwa, mwen te panse lanmou sa yo se sèlman egziste nan liv osinon sinema. Men ou vini ak tout tandrès ou e ou fè m reyalize ke vrè lanmou ka rive nan lavi reyèl. Chak moman ak ou se yon nouvo paj nan istwa bèl bagay nou an. E mwen vle ekri tout rès chapit yo avèk ou. Ok. Lè w gen mennaj ou ekri l bèl bagay, e sa pa vle di se figi l w ap achte. Alò li enpòtan pou fè l. Paske lè yon lòt moun fè l, w ap pèdi fanm sa. W ap pèdi l paske fanm renmen bèl pawòl. Menm jan l renmen lajan, l renmen bèl pawòl tou. Ok, fòk ou konn sa. Ann pase avèk yon lòt ankò. Chak jou m renmen w plis. Mwen pa janm te panse ke li posib pou m renmen yon moun plis chak jou. Men avèk ou, mwen viv sa chak maten. Ou montre m ke lanmou pa gen limit. Mwen pap janm sispann apresye chak ti moman nou pase, chak ti moman mwen pase avèk ou. Mwen pwomèt pou m ajou fè tout sa ki nan kapasite m pou m santi w renmen. Pou w santi w renmen. Donk Alpha, ann pase avèk yon lòt ankò. E nou pap twò kenbe w non, malgre videyo an se yon videyo 8 minit. Ann ekri l konsa ankò. Mwen renmen tout bagay sou ou. Soti nan fason w souri, rive nan jan w pale ak yon tandrès ki inik. Mwen renmen tout sa ki fè w espesyal. Ou se yon moun ekstraòdinè e mwen kontan paske w chwazi pataje vi w avèk mwen. Mwen vle ke ou toujou sonje kijan m apresye w. Yo! Mwen menm lè m ap bay pawòl, m bay pawòl. M pa pral bay ti pawòl zòzò, ti pawòl ki pa gen nanm, ki pa gen manm ladan yo. Non, non, non. Fò pawòl mwen yo gen manm. Fò yo gen jèvrin pou lè w lage l nan kòlèt yon fanm pou di, waw, sa se yon pawòl, sa se yon alfa, sa se yon gason ki ban m pawòl sa. E m dwe respekte sa. Yeah! Se sa fè m toujou ap bay pawòl yo. Yo move, man. Ann pase avèk yon lòt ankò. Ou se patnè mwen nan rèv mwen yo. Tout rèv mwen genyen, mwen reyalize yo avèk ou. Mwen vle reyalize yo avèk ou. Ou pa sèlman yon moun mwen renmen. Ou se moun ki ede m wè tout potansyèl mwen. Avèk ou bò kote m, mwen konnen pa gen anyen mwen pa ka fè. Paske nou fò ansanm. E pandan m ap di nou sa mesye, pa bliye dezyèm liv lan gentan fin prepare. Dezyèm liv lan ki se Passion et Destin. E ladan l, yo! Nou wè moun ki te gentan achte premye yo, premye a pa anyen devan dezyèm nan ki se Passion et Destin an. Yo! Ladan l, n a ban m nouvèl. N a ban m nouvèl nan Passion et Destin. Dezyèm liv ki fèk prepare a. N a ban m nouvèl. M ap kite yon sipriz pou nou nan fen videyo sa. Lanmou se yon benediksyon. Gen anpil moun ki pase tout vi yo ap chache sa m jwenn nan ou. Ou pa sèlman yon lanmou, men yon benediksyon. Mwen remèsye Bondye chak jou pou prezans ou nan vi m, paske ou fè tout bagay vin gen plis sans. Mwen m di w Alpha, ou pa bezwen dè milyon. Wi se vre m konnen ke de nos jours lanmou pa mache san lajan. Wi, sa ou di lan se sa. Ou sipoze gen lajan, men konsa tou si w gen lajan tou ou sipoze gen lanmou lakay ou. Paske fanm nan se pa tout sa l bezwen ou ba li l, tout depi l grangou ba l manje epi tou ou panse ke li p ap bezwen bèl pawòl. Si yo p ap bezwen bèl pawòl, poukisa yo toujou ap ekri m? Poukisa yo toujou ap anmède m? Se pa paske nou pa ba yo bèl pawòl? A mesye pa fè sa, ann pase avèk yon lòt ankò. Ou pa sèlman yon chwa, men yon destinasyon. Lè m gade w, mwen wè yon moun pa jis chwazi renmen, men yon moun mwen te fèt pou m renmen. Ou se destinasyon m, moun mwen vle pase tout vi m avèk li. Chak jou ak ou, se yon nouvo kòmansman pou yon bèl istwa lanmou. Alva, kite yon like, like videyo a, kòmante, abone. Ou menm k ap swiv mwen sou Facebook, e silvouplè pase jwenn mwen sou YouTube. YouTube, se la mwen fè koze. Se sou YouTube tou w ap jwenn tout bèl bagay. YouTube la ki se ADS Julien. Wi, ADS Julien, jan w wè l sou ekran an. Osinon make Julien Sentimental tou, youn ladan yo. Epi w ap jwenn paj lan parèt. M pase avèk yon lòt SMS ankò Alpha. Ou se fondasyon kè kontan m. Chak jou mwen leve, mwen santi m rekonesan paske mwen gen ou nan vi m. Ou pa jis yon moun mwen renmen. Ou se yon pilye ki soutni tout rèv mwen yo. Avèk ou, mwen jwenn fòs pou m avanse, menm lè vi a difisil. Mwen vle pase tout vi m ap ranpli w ak menm kè kontan ou pote pou mwen an. Mesye, m konnen nou pral di, Hey, Jimmy Sentimental ou fò, man. Yo, jan pawòl sa yo move a, èske m ap jwenn bèl pawòl sa yo nan Passion et Destin? Wi, nan Passion et Destin, gen pawòl ki pi move pase sa toujou. Passion et Destin, m pran 3 mwa m ap ekri, mesye. Oh, bagay nòmal, mesye. Amwè. Bagay nòmal n ap jwenn nan Passion et Destin. M pase avèk lòt SMS ankò Alpha. Lanmou fè m wè vi a nan yon lòt limyè. Avan mwen te rankontre w, mwen te wè vi a kòm yon bagay nòmal. Men, avèk ou kounya, chak moman sanble tankou yon bèl eksperyans. Ou ban m espwa, ou fè m sonje bote nan bagay ki pi senp yo, e ou fè m wè ke vi gen anpil bagay pou ofri. Je t'aime bébé. Pa neglije kite yon like, kite yon grenn abone. E gade videyo a de kòmansman jiska lafen. Sa se anons piblisite ki pral pase pou wè kòman liv Passion et Destin an ap prezante. E wap gen chans pou wè anpil bèl bagay kap pase ladan. Nap kontwole sou 3, 1, 2, 3! Nou gen Passion et Destin ki se dezyèm liv Julien Sentimental k ap vale teren. Alò nan Passion et Destin w ap jwenn tout bagay w ap gen bezwen nan yon vi amoureuse. A vle di kit se sms d'amour, kit se sms bonne nuit, bonjou, etc. Kòman pou kotize yon fanm, kesyon pou poze fanm, kesyon pa sipoze poze l, kòman pou rive sou yon fi, e kòman pou fè l ba w nimewo. Tout bagay ou konnen w ap gen bezwen w ap jwenn tout nan Passion et Destin ki se dezyèm liv ekri pa Julien Sentimental, yon alfa tèt diksyonè. Sèlman w ap ka resevwa l sou WhatsApp. Se sou WhatsApp w ap ka resevwa l nenpòt kote ou ye nan mond lan w ap ka resevwa e liv Passion et Destin an. Ok, men kijan w ka peye l. Si w ap achte l se e ou ka peye pa natcash osinon moncash osinon minit natcom ou minit digicel. Si w vle achte l men nimewo ou ka kontakte m 55 40 31 97, 55 40 31 97 WhatsApp sèlman.